Ou konn aji. Bondye beni w. Lapè avè w. Kite Bondye aji pou ou. Amèn. Alelouya. Ann adore Bondye. Amèn. Paske l pral aji nan dosye nou yo. Alelouya. Lapè avè w. Amèn. Adore Bondye. Amèn. Li konn aji. Amèn. Aji pou ou. Amèn. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mete lafwa w deyò. Amèn. Pou rele Bondye. Paske l tande lè nou rele l. Bondye beni w. Sa se priye w ap priye a Dye. Amèn. Sa se lapriyè w a Bondye. Rele Bondye, pale ak Bondye, Bondye beni w, aji lafwa w. Alelouya glwa. Pale avèk papa w, Bondye beni w. Alelouya Bondye beni w. Alelouya lapè avèw. Alelouya kilès ki konnen Bondye konn aji e l konn deplase montay amèn li aplani montay amèn li fè montay tounen kapèt amèn devan pitit li Bondye beni w alelouya. Non pa nou se sè Rose Dorel nou vin bay Bondye glwa amèn paske l konn fè wout Bondye beni w li konn aji Bondye beni w alelouya glwa li menm sèl ki merite glwa li menm sèl ki merite onè amèn paske l di l pap bay glwa l avèk yon lòt ni onè l a zidòl Bondye beni w alelouya. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, elle ne chancelle point, elle est arrêtée, elle est affermie pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Alléluia, gloire. Béni soit l'Éternel, Alléluia, gloire, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alléluia. De la bouche des enfants, amen, et des totons, et de ceux qui sont à la mamelle, l'Éternel a fondé sa gloire pour confondre ses adversaires et pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Alléluia. Senyè, nou beni non w. Amen. Nou salmodye, nou elve w. Amen. Nou leve w byen wo dans ce lieu. Nou pwoche, alelouya, glwa, kouvè du sang de Jésus. Nou pwoche, amen, kouvè de la justice de Jésus. Alelouya, glwa, dans le saint lieu. Amen. Nou pwoche devan le trône. Nou di w mèsi, Senyè. Alelouya. Dèske ou kite nou, alelouya, glwa, ka pwoche. Sakrifis Kalvè, amen, fè nou ka pwoche devan le trône de Dieu. Li di, venez, venons et plaidons. Amen. Venez et plaidons. Senyè, nou di w mèsi. Alelouya. Alelouya. Mèsi, Senyè, pou sa w fè nan lavi nou. Mèsi, Senyè, dèske w konn fè wout. Mèsi, Senyè, dèske w konn deplase montay. Mèsi, Senyè, dèske w konn aji an notre faveur. Mèsi pou sa w fè, Senyè. Alelouya, glwa. Mèsi pou sa w pral kontinye fè. N ap di w tanpri pran le plen kontwòl, ke tout sa k pral fèt, ke l fèt pou glwa non w, ke l fèt, alelouya, glwa, pou ka jwenn glwa w ladan l. Alelouya, glwa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya, glwa, n ap pwoche. Senyè, nou di w mèsi. Bienvenue le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. N ap di w fè sa w vle. Fè tout sa w vle, di tout sa w vle, aji jan w vle. Nou pa mete, alelouya glwa, limit sou ou, paske w se yon Dye san limit, alelouya glwa. Senyè, fè sa w vle dans ce lieu. Fè sa w vle avèk nou. Nou lage kò nou nan men Bondye, amèn, pou l dirije jan l vle, alelouya glwa. Le divin potier, mwen menm ajil la. Senyè, fè sa w vle. Humblement prosterne, Seigneur, devant ta majesté. Alléluia, gloire. Humblement prosterne, Seigneur, devant ta majesté. Alléluia. Prends tout, Seigneur, entre tes mains. J'abandonne tout ce que j'appelle mien. Fè sa w vle. Alelouya, glwa. Aji jan w vle. Ke tout moun ki pral tande, alelouya, glwa, jwenn yon mo, alelouya, pou yo fè wout la. Ke tout sa k pa de nati a glorifye non Bondye. Amèn. Que le sang de Jésus boule, que l'ange de l'Éternel les chasse. Alléluia, gloire. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Senyè, aji. Senyè, fè wout. Debloke, alelouya, glwa, tout sa k bloke. Senyè, n ap mande w, tanpri, aji, fè mèvèy. An retou, w a jwenn glwa ke w merite. W a jwenn onè ke w merite. Y a di, wi, gen Bondye. Alelouya, glwa. Bondye fè l. Wi, li fè l. E w twò fidèl, alelouya, glwa, pou ta trayi nou. Senyè, nou di w mèsi. Ke yo jwenn yon mo, alelouya, nan tout sa w pral di, alelouya, glwa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, alelouya. Lapè avè w, adore Bondye, mete konfyans ou nan Bondye, tande. Si w reyalize, leve vwa, kriye, ale! Ale! Kriye, ale! Oh! Èske w reyalize ke Bondye bon pou ou? Èske w konnen ke Bondye li bon pou ou? Li se yon Bondye. Alelouya, glwa. Bonte l p ap fini. Alelouya, glwa. Bonte l renouvle chak maten. Mizèrikòd li renouvle chak maten. Alelouya, glwa. Èske w reyalize ke Bondye bon pou ou? Bondye beni w. Ou la toujou w ap respire, ou gen de men w toujou, ou gen de pye w toujou, ou wè lan je w. Amèn, vwa ka soti lan gòje w. Amèn, bay Bondye glwa pou tout sa w ka fè pou kont ou. Amèn, genyen, alelouya, non ki pa ka fè sa w fè. Bondye beni w, bay Bondye glwa pou sa l ye nan lavi w, pou jan l gran nan lavi w. Bondye beni w. Amèn, se ou menm sèl ki konnen sa Bondye fè pou ou. Adore Bondye. Tankou chante a di, sèl mwen k konnen poukisa m ap louwe. Bondye beni w. Alelouya glwa. Alelouya. Bondye bon pou ou. Adore Bondye. Se pou tout legliz la kriye, Alelouya is the highest praise. Kòmanse, alelouya. Ale, ale, kenbe la, kenbe la, di alelouya. Alelouya. Bondye beni w. Bondye bon pou nou. Bondye beni w. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Alléluia, gloire. Nous allons lire pour vous le psaume 121 à la gloire de Dieu. Nous allons lire en français et en créole. Bondye beni. J'élève mes yeux vers les montagnes. Et d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est bon, est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Letènèl ap gade w. Kit w ap rantre, kit w ap soti, Bondye beni w. Letènèl ap veye w. Se je Bondye k sou ou k ap veye w. Alelouya, glwa, pou l rache w o danje. Bondye beni w. Bondye merite glwa, l merite lonè. Li merite egzalte. Nou pral li l pou vou an kreyòl, à la gloire de Dieu. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo, mwen di, kibò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Senyè a, se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li p ap kite pye m chape. Moun k ap veye sou mwen yo, moun k ap veye sou mwen an, p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Senyè a k ap veye sou mwen. L ap kanpe bò dwat tankou bò dwat ou, tankou lonbray ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen, lannuit, lalin nan p ap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite ou, li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje w kit w ap rantre, kit w ap sòti, depi kounye a e pou toutan. Senyè a ap pwoteje w kit w ap rantre, kit w ap sòti, depi kounye a e pou toutan. Bondye beni w. Adore Bondye. Paske je l sou w, Bondye beni w. Adorez le Seigneur avec joie. Si w reyalize, leve vwa, kriye, ale. Kriye, ale. Bondye beni w. Alelouya. Bondye bon pou nou. Amèn. Bondye bon pou nou anpil. Nou ba l glwa ke l merite. Nou pral li pou vou nan Estè 3, à la gloire de Dieu. Tit la di, Aman favori du roi est dit de mort contre les Juifs. Après ces choses, le roi Assuérus fit monter au pouvoir Aman, fils d'Hammédatha l'Agagite. Il l'éleva en dignité et plaça son siège au-dessus de ceux de tous les chefs qui étaient auprès de lui. Tous les serviteurs du roi qui se tenaient à la porte du roi fléchissaient le genou et se prosternaient devant Aman, car tel était l'ordre du roi à son égard. Mais Mardochée ne fléchissait point le genou et ne se prosternait point. Bondye beni w. Nou kanpe la. Alelouya. Lapè avè w. Nou vin fè yon kontinwite. Bondye beni w. Nou nan Estè 3, nou te fè 1, 2. Kounye a nou nan 3. Nou pral fè 3, 4. À la gloire de Dieu. Si Bondye vle. Amèn. Se li k konnen sa l ap di. Bondye beni w. Ke w jwenn yon mo nan tout sa l pral di. Alelouya, glwa. Nan sa pawòl Bondye di. Bondye beni w. Nou la Estè 3, à la gloire de Dieu. Nou te di w konsa ke Estè chwazi pou rèn. Nan 2 a, nou te di w Estè chwazi pou rèn. Paske le roi Assuérus, amen, te vle ranplase la rèn Vasti. Li te chache, alelouya, li te fè chache pou li des filles vierges, jeunes et belles de figure. Bondye beni w. Estè te pami yo. Nan tout moun yo, nan tout jèn fi yo, se Estè ki jwenn gras. Bondye beni w. Li chwazi pou rèn. Li anndan palè a, yo fin fè fèt pou li. Amèn. Kounye a la, li anndan palè a. Li se rèn palè kounye a. Bondye beni w. Alelouya. Pandan, alelouya glwa, li nan palè a, li gen yon kouzen yo rele Mardoche. Mardoche, se te Mardoche ki te leve l kòm pitit. Bondye beni w. Mardoche te pran Estè kòm pitit. Kounye a la, se li ki te leve l. Estè, alelouya glwa, li nan palè a. Mardoche menm ap vizite detanzantan. Bondye beni w. Pandan Madoche devan pòt, alelouya, kay wa a, alelouya, ban m li pou ou, li di, dans ce même temps, comme Mardochée, nan Estè 2 vèsè 21, Bondye beni w. Dans ce même temps, comme Mardochée était assis à la porte du roi, Bigthan et Théresch, deux eunuques du roi, gardaient le seuil. Alelouya glwa. Pandan Madoche devan pòt wa a, Bigtan avèk Tèrèch, alelouya glwa, de gad ke wa a, alelouya glwa, fè konfyans. De gad sa yo kanpe, pase lan de lan sa, alelouya glwa, lan gad li genyen yo, kanpe devan pòt wa a, alelouya glwa. Pou ba wa sekirite, pou pran defans pou wa, Bondye beni w. Se moun wa fè konfyans, Bondye beni w. Wa ka fè tout moun konfyans, Bondye beni w. Bigtan ak Tèrèch, yo lan fè konplo pou yo tiye wa a, Bondye beni w. Yo menm ki pou ta defann wa a, se yo menm ki lan fè konplo pou pete fyèl wa a, Bondye beni w. Madoche menm ki konn sa. Li konn sa de mesye sa yo, alelouya glwa, ap maniganse kont wa a. Li voye di Estè sa, Bondye beni w. L al di Estè sa, li di Mardochée eut connaissance de la chose et en informa la reine Esther. Amen. Madoche konn sa de mesye sa yo ap planifye kont wa a. Madoche al di Estè sa, Bondye beni w. Epi Estè menm, li di wa sa, Bondye beni w. Epi, yo vin wè vre de mesye yo te vle tiye wa a. Sa w konnen yo fè avèk yo? Yo pann, alelouya glwa, de mesye yo. Bondye beni w. Wa a ki kontan sa Madoche fè a, li fè yo ekri, alelouya glwa, sa Madoche fè a, lan liv la, lan gwo liv la, Bondye beni w. Aksyon Madoche fè pou li a, Madoche sove lavi wa a, Bondye beni w. Li fè ekri l lan liv la, Bondye beni w. Si wa sa a gon liv, Wa dè wa gen liv, Bondye beni w, ap ekri tou sa n fè, Bondye beni w, byen ou mal, Bondye beni w. Yo ekri l la, sa rete, yo poko di anyen a Madoche, Madoche la. Yo vin leve yon nonm, se pa yo, wa Asyeris vin mete yon nonm yo rele Aman. Aman sa, yo di w se te prefere wa a l te ye. Wa a leve Aman sou tout tèt chèf ki te la a deja yo. Se Aman l mete anlè. Bondye beni w. Kounye a, Aman ki, alelouya, ki chèf tout lòt yo. Bondye beni w. Ki sa wa a pase lòd? Alelouya. Wa a pase lòd, tous les serviteurs du roi qui se tenaient à la porte du roi fléchissaient le genou et prosternaient devant Aman. Sa w konnen wa a pase lòd pou yo fè? Tout lòt chèf yo, alelouya, glwa, lè Aman ap pase, pou yo bese devan Aman, pou yo flechi devan Aman, fas ba devan Aman. Bondye beni w. Madoche te la pami yo tou. Chak lè y ap pase, Aman ap pase, Madoche li menm, li pa flechi jenou, li pa bese fas ba devan Aman. Bondye beni w. Paske l konnen Aman se yon lòm li ye. Li pa bese devan Aman. Sa w konnen? Madoche se te yon jwif li ye. Bondye beni w. Jwif pa bese devan moun. Yo gen yon sèl Dye. Amèn. Pou l adore, alelouya, glwa, pou yo bese devan. Pawòl Bondye di ke tout jenou flechis devan le roi de gloire. Bondye beni w. Li pa met ajenou nan pye moun. Bondye beni w. Alelouya. Lè lòt chèf yo wè sa, yo wè tout tan Aman ap pase, Madoche menm rete tèt dwat, li pa janm bese. Yo poze l kesyon. Amèn. Et les serviteurs du roi qui se tenaient à la porte du roi et dirent à Mardochée, pourquoi transgresses-tu l'ordre du roi? Poukisa w pa obeyi wa? Amèn. Lòd wa a bay. Bondye beni w. Li di, comme il le lui répétait chaque jour. Chak jou, alelouya, glwa, Aman ap pase, Madoche pa janm bese. Epi chak jou, y ap mande l poukisa l ap fè sa. Lòt chèf yo ap mande, alelouya, glwa, Madoche, poukisa w pa bese? Alelouya, glwa. Li di yo konsa ke, et qu'ils se occupaient pas, et il fit rapport à Aman. Alelouya, pour voir si Mardochée persistait dans sa résolution. Il leur avait dit, alelouya, glwa. Yo poze l kesyon poukisa w fè sa. Madoche di yo konsa ke m se jwif. Bondye beni w. Li di, car il leur avait dit qu'il était juif. Bondye beni w. Jwif yo pa bese tèt devan, alelouya, glwa. Se devan Bondye. Se yon sèl Dye yo konnen yo genyen. Bondye beni w. Yo pa bese tèt devan moun. Bondye beni w. Et Aman vit que Mardochée ne fléchissait point le genou et ne prosternait point devant lui, il fut rempli de fureur. Pandan Aman, li wè Madoche pa bese jenou devan l, pa bese tèt byen ba devan l, alelouya glwa, li fache. Kòlè l monte. Amèn. Tas la debòde. Bondye beni w. Li ranpli de firè. Bondye beni w. Alelouya glwa. Men, lè l vin konnen ke Madoche se jwif li ye, bon, sa k fè, sa vin fè l, alelouya glwa, anraje pi rèd. Li di konsa ke, piske Madoche se jwif li ye, li p ap touye sèlman Madoche. Alelouya glwa. Li di se pou l touye tout jwif yo. Bondye beni w. Ou tande koze? Li di se pou l touye tout jwif yo. Li di se pa sèlman Madoche l ap touye. Li di l ap touye tout jwif yo. Bondye beni w. Excusez-moi. Li di, mais il dédaigna de porter la main sur Mardochée seul. Li pa vle, alelouya glwa, met men sou Madoche sèlman. Li di l ap mete men sou tout jwif yo. Li di, car on lui avait dit que quel peuple était Mardochée. Yo di l ki pèp Madoche ye. Bondye beni w. Et il a voulu détruire le peuple de Mardochée. Si l kapab, Bondye beni w. Paske Bondye kraze konplo. Alelouya. Li pete pòt prizon, mete pitit li deyò. Ou pa anmède pitit Bondye. Bondye beni w. Li di, tous les Juifs qui se trouvaient dans tout le royaume d'Assuérus. Li vle touye tout lòt jwif yo. Bondye beni w. Alelouya. Li di, yo tire osò. Bondye beni w. Y ap tire osò devan Aman pou yo wè kilè pou yo al vèse san. Pou yo wè nan ki mwa pou yo al vèse san. Bondye beni w. Li di, on jeta le pur, c'est-à-dire le sort, devant Aman pour chaque jour et pour chaque mois. Tande, chak jou, chak mwa. Wè lan pa nou an, kalandriye pa nou an, li pote 12 mwa. Amèn. Depi janvye jiska desanm. Li di, jusqu'au 12e mois. Si nou ta pran nan kalandriye nou an, nou t ap di 12e mwa se desanm. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Qui est le mois d'Adar. Li di, alors, Aman dit au roi Assuérus, il y a dans toutes les provinces. Kounye a la, lè li di konsa ke l pou l touye tout Jwif yo, Bondye beni w, akoz Madoche pa bese tèt devan l. Kounye a la, li di l ap touye tout Jwif yo. San rezon, Bondye beni w. Li di l ap touye tout Jwif yo, l al kote wa a. Amèn. L al di wa konsa ke, alors, il dit au roi Assuérus, il y a dans toutes les provinces de ton royaume un peuple dispersé. Nan tout pwovens lan, alelouya glwa, wayòm ke wa ap dirije a, gon pèp, alelouya glwa, ki gaye nan tout kwen, nan pwovens yo, yo gaye, alelouya glwa. Pèp sa, li gaye nan tout wayòm nan, men pèp la apa. Pèp la se yon pèp apa. Bondye beni w. Pèp la, alelouya glwa, li gen lwa diferan. Bondye beni w. Pèp la, alelouya glwa, li apa, li gen lwa diferan. Ou pa panse kretyen ta dwe apa tou, Bondye beni w? Hein? Nou pa dwe lage kò nou nan tout sòs, Bondye beni w. Nou pa magi, Bondye beni w. Nou pa ka lage kò nou nan tout sòs. Nou pa dwe, alelouya glwa, tout sa. Amèn. Lè moun ap fè, se li pou n fè. Amèn. Nou ta dwe apa, paske nou se kretyen, Bondye beni w. Alelouya glwa. L al pote wa a plent. Li di konsa ke il n'est pas dans l'intérêt du roi de laisser en repos. Li di li pa enterè wa a pou wa kite moun sa an repo. Amèn. Li di si wa a twouve bon, ke wa ekri yon lòd pou fè peri Jwif yo. Bondye beni w. E li di m ap mete, alelouya glwa, lan kès wa a 10 000 talan dajan. Ou tande? Li di wa, si wa a twouve bon, se pou wa fè peri, se pou l ekri yon lòd pou fè peri tout pèp yo. Alelouya glwa, tout pèp sa a, Bondye beni w. E li, alelouya glwa, li pwomèt wa a ke l ap ba l 10 000 talan dajan, l ap mete lan kès wa a, Bondye beni w. Lè n ap li la, amèn. Aman jis al kote, alelouya glwa, le roi Assuérus, pou l di l gon pèp ki gaye lan, alelouya glwa, nan wayòm ni, men dis, men dat, men dis, men dat. Li fin pale, Bib la pa di w konsa ke le roi Assuérus te mennen ankèt, Bondye beni w. Bib la pa di w, alelouya glwa, ke wa Assuérus te poze kesyon. Amèn. Aman just di l l ap ba l lajan pou l met lan kès li. Li dakò, l annik retire. Alelouya glwa. Aman fin pale, li fin di l ap ba l lajan pou mete lan kès li. L annik retire bag li. Alelouya glwa. Pou sa l ekri a pou yo tanpe l. Alelouya. Pou y al tiye pèp la. Akoz de lajan, Bondye beni w. L ap di Aman, pèp la, fè sa w vle avè l. Bib la rele Aman ènmi dè Jwif. Bondye beni w. Aman, se te lènmi Jwif li te ye. Alelouya, glwa. Se ènmi Jwif li te ye. Amèn. Kounye a la, li vle touye tout Jwif yo. Li fin mete monte tèt wa a. Amèn. Wa Asyeris. Yo ba li, ale, yo fin ekri. Yo ekri, alelouya, glwa. Pou yo al tiye tout, alelouya, Jwif yo. Yo ekri. Lan lang pa w, yo ekri, yo voye, yo tanpe, alelouya, glwa. Yo mete so, alelouya, glwa, avèk bag wa a. Amèn. Li fin pale. Alelouya, glwa. Yo voye l toupatou. Alelouya, glwa. Lè yo fin voye l, li di, la lettre fut envoyée par les courriers dans toutes les provinces du roi. Hey, sa w konnen k ladan l? Li di, pour détruisit, qu'on tuât et qu'on fît périr tous les Juifs, jeunes, vieux, petits enfants et femmes, en un seul jour. Amen. Lèt la ekri, amèn, pou yo tiye, pou yo detwi, pou yo fè peri tout Jwif yo, jèn, timoun, granmoun, alelouya, glwa, pou yo touye yo nan yon sèl jou. Bondye beni w. Sa pèp la fè ou pa konnen. Ou te mèt pa fè mechan anyen, Bondye beni w. Li jwenn yon okazyon. Amèn. Li chache yon bagay pou l mete sou do w. Pou l ba w chay pote. Se pa ou k ap pote l, se Bondye. Bondye beni w. Alelouya. Li di, le 13e du 12e mois. Nan kalandriye pa nou an, 12e mwa se desanm. 13 desanm, Bondye beni w, pou l mache touye tout moun, tout jwif, piti kou gran, vye, san yo pa lan, alelouya, akòz anyen, Bondye beni w. Epi pou yo piye sa yo genyen tou, aprè lè yo fin touye l. Se sa bagay la di, se sa. Amèn. Yo ekri pou yo fè, y pral fè masak. Alelouya. Yo fin pibliye, alelouya, glwa, nan tout pwovens yo. Et invita tous les peuples à se tenir prêts pour ce jour. Amèn. Yo di pèp la pou l mete l prè pou jou sa a. Yo plase yon jou pou yo vèse san. Yo plase yon jou pou yo fè masak. Alelouya, glwa. Yo plase yon jou pou yo fè mechanste. Bib la di w, pandan wa avèk Madoche, wa Asyeris, e pa Madoche, wa Asyeris avèk Aman chita ap bwè, lavil Siz la menm tèt anba, Jwif yo, alelouya, glwa, nan dezolasyon. Jwif yo pa konn sa pou yo fè. Amèn. Jwif yo, alelouya, glwa, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Jwif yo, alelouya, glwa, yo mete rad sak, yo chita nan sann, y ap rele, y ap jene, y ap priye, paske gon bagay ki pandye sou tèt yo, Bondye beni w. Epi wa Asyeris avèk Aman, avèk Aman ap bwè, l ap fete. E konsa wi, lènmi an fini, alelouya, glwa, fè konplo a sou ou. Alelouya, glwa, lè fini l al fete, hein, li kòmanse ap fè fèt. Tankou, yo gen dwa, alelouya, glwa, y al, kon di, kon tande, y al pran mestin sou non ou, se yo pou pase, e medsin nan pou pase, se ou pran mestin ou, Bondye beni w. Yo kòmanse ap fè fèt, epi Siz menm tèt anba. Amèn! Plan ènmi an echwe. Bondye beni w. Li di, Suze était dans la consternation, et tandis que le roi et Aman étaient à boire. Hein? Yo fin poze lè pou yo al fè masak la. Vil la tèt anba, epi yo menm y ap bwè, y ap fete. Alelouya, glwa. Pral gen lajan vin nan, alelouya, glwa, kès e wa a. Epi, Aman menm, kè l pral kontan paske l pral tiye tout jwif yo. Se sa l panse. Bondye beni w. Mardochée ayant appris tout ce qui se passait. Madoche, alelouya, glwa, ki tande, alelouya, glwa, lèt la rive, li wè tout sa k ap pase. Madoche dechire rad sou li, li mete, l anvlope kò l avèk, alelouya, glwa, sak, avèk sann. Epi, l ap mache nan tout vil la, l ap rele anmwe. E, l ap rele anmwe, li di pouse avec force des cris d'amertume. Nan Sòm 100, li di w, poussez des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Men kri sa a, amèn, li pa t yon cri de joie. Madoche t ap kriye, yon, alelouya, glwa, yon cri d'amertume, yon cri de douleur, yon kri pa kapab, alelouya, glwa, yon kri Senyè delivre. Alelouya. Nan tout vil la, se konsa l ap kriye jiskaske l rive nan pòt palè a. Bondye beni w. Li pa ka antre anndan palè a paske yo entèdi moun ak sak antre nan palè a. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Jwif yo te la, alelouya, glwa, nan dezolasyon, y ap fè jèn, y ap plere, y ap lamante, alelouya, y ap rele osekou. Kilès ki ka sove? Osekou. Bondye beni w. Sèvant Estè a, Bondye beni w, ke wa te mete o sèvis Estè. Li wè Madoche avèk sak, alelouya, devan pòt la, l al anonse Estè. Li di, li vint lui annoncer cela à la reine, fut très effrayée. Rèn nan pè, paske l tande Madoche avèk rad sak sou li, plen kò l sann. Bondye beni w. E Estè se jwif li ye, li konnen lè w mete rad sak, lè w plen kò w sann, alelouya glwa. Men pou ki rezon, alelouya glwa, ou gen yon bagay ki pa mache, Bondye beni w. Paske se jwif li ye, li konnen tradisyon sa, li konn koutim sa. Lè w plen kò w sann, alelouya glwa, lè w mete sak sou ou, gen yon bagay ki pa ale byen, Bondye beni w. Li pè. Bondye beni w. Li di, elle envoya des vêtements à Mardochée pour le couvrir et lui faire ôter son sac. Lè l tande Madoche gen rad sak sou li plen kò l san, li voye rad pou Madoche mete sou li. Madoche pa mete rad Estè voye a. Bondye beni w. Mais il ne les accepta pas. Li pa aksepte l. Bondye beni w. Alò, Estè appela Atak. Atak, se te youn, alelouya, glwa, nan sèvitè Estè yo. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Li rele Atak. Li di, et elle chargea d'aller d'amener, demander à Mardochée ce qui c'était et d'où cela venait. Li voye Atak ale kot Madoche pou l al di Madoche. Li di, et Mardochée, ce que c'était et d'où cela venait. Alelouya, glwa. Li di, kote sa soti? Kisa k genyen? Kote sa soti? Bondye beni w. Atak al kot Madoche. Alelouya, glwa. Et Mardochée lui raconta tout ce qui était arrivé. Madoche kòmanse ap rakonte Atak, men sa k pase. Men Naaman, e pa Naaman non, Aman, Bondye beni w. Et lui indiqua somme d'argent qu'Aman avait promis de livrer au trésor du roi en retour du massacre des Juifs. Bondye beni w. Madoche ap rakonte Atak, men sa Naaman di wa l ap ba li. Men ki sòm dajan Aman di, alelouya glwa, l ap ba wa, alelouya glwa, si l masakre pèp jwif la, Bondye beni w. Atak menm al di, alelouya glwa, rèn Estè sa, men sa Madoche di. Li ba nou kopi nan lèt la, men sa k te pibliye. Afin qu'il montrât, hein, à Esther et lui fit tout connaître. Li ba nou kopi nan lèt la. Et il ordonna qu'Esther se rendît chez le roi pour lui demander grâce et l'implorer en faveur de son peuple. Bondye beni w. Li di Atak konsa pou di Estè, ale kay wa a. Ou konnen, fanm yo te yon bò, e nan mezon pa yo, wa a te nan mezon pa l. Bondye beni w. Li di Estè, ale kote wa a. Al mande wa gras pou pèp la. Enplore wa a, alelouya, glwa, mande l favè pou pèp la. Bondye beni w. Atak vint rapporter à Esther. Li di Estè, men sa Madoche di. Men pawòl Madoche di, alelouya, glwa. Estè di Atak konsa, ale di Madoche, Atak menm nan mitan, Atak k ap fè yon va et vient, alelouya, glwa. Madoche ap di Atak, al di Estè, Estè menm, al di Atak, al di Madoche, alelouya. Madoche ap fè yon ale vini, amèn. Atak ap fè yon ale vini, amèn. Bondye beni w. Estè di Atak konsa, al di Madoche pou mwen. Tout sèvitè, alelouya, glwa, wa, e tout prens lan, tout pwovens lan, sorry, konnen gon lwa ki egziste. Yon lwa, yon pèn de mò, amèn, pou nenpòt fi oubyen gason ki ta pwoche kote wa san wa pa envite l. Bondye beni w. Li di konsa ke pou l sove, si yon moun, alelouya, pwoche kote wa, pou l ka sove, se sèl si wa ta lonje baton an nò a pou li, pou l sove. Apre, li di, Atak di Madoche pou mwen, m gen 30 jou depi m pa al kot wa a. Li gen yon mwa depi l pa al kot wa a. Bondye beni w. Madoche, lorsque la parole d'Esther eut été rapportée au Madoche, Atak fin di Madoche men sa Estè di, Madoche reponn Estè, li di l konsa ke, pa panse ke w ap chape kote w ye a non. Hein? Pa panse, sèl ou menm w ap chape, alelouya glwa, nan mezon kote w ye a. Pa panse ke w ap chape. Mwen ka di konsa ke, li ka di pa bliye ke se jwif ou ye, Bondye beni w. Paske yo mete lòd pou touye tout jwif. Pa panse ke w lan mezon wa, ou se yon madan wa, ou panse w ap chape, Bondye beni w. Pa bliye kote w soti. Amèn. Bondye beni w. Alelouya. Li di, si tu tais, si w pa di anyen, e sa l ap di di Estè, si Estè pa di anyen nan ka a, nan dosye sa a, alelouya, glwa, an delivrans pèp la, an delivrans jwif yo ka soti yon lòt kote. Bondye beni w. Li di, Estè li menm ap peri tou. Bondye beni w, paske se jwif ou ye, Bondye beni w. Apre sa, l voye di konsa ke, Ou pa panse se pou yon bagay konsa ke Bondye plase w kote l plase w la? Ou pa panse se pou yon bagay konsa, alelouya, glwa, Bondye te monte w kote l monte w la? Bondye beni w. Alelouya. Esther envoya dire à Mardochée, va, rassemble tous les Juifs qui se trouvent à Suse. Li di, alelouya, glwa, li voye Atak al di Madoche konsa ke, Ale rasanble tout Jwif yo, Bondye beni w, ki a Suz. Li di, Jeûnez pour moi. Jèn nan se te pou, alelouya, nan Estè, wi. Li di, jeûnez. Li di, Madoche rasanble tout pèp la, jeûnez pour moi. Li di, fè jèn pou mwen, Bondye beni w. Paske li pral prezante devan wa, e wa a pa envite l. Li di, jeûnez pou mwen, pou Bondye ka ale avan, Bondye beni w. Li di, jeûnez pou mwen, pou Bondye ka fè wout. Jeûnez pou mwen, alelouya, glwa, pou Bondye, alelouya, glwa, a prezante devan Aman, alelouya, glwa, anvan m. Alelouya, pawòl Bondye di, avec Dieu, en sa rencontre, que peuvent me faire des hommes? Bondye beni w. Alelouya. Li di, jeûnez pou mwen san manje. Alelouya, glwa, san bwè pandan 3 jou, maten e swa. Piga nou manje, piga nou bwè, sèlman jene pou mwen. Alelouya, glwa, pou m ka apwoche. Alelouya, glwa, pou Bondye ka fè wout pou mwen. Alelouya, glwa. Jene, epi li di li menm tou, l ap jene tou avèk tout sèvant li yo. Bondye beni w. E li di lè l fin jene, kounye a la, li pral prezante l kote wa, malgre lalwa, li pral prezante l kote wa, li di si pou l mouri, l ap mouri. Bondye beni w. Lè l fin priye, Bondye beni w. Epi, la parole de Dieu dit, Mardochée s'en alla, Mardochée ale, epi li fè tout sa Estè te di l fè yo. Bondye beni w. Alelouya, glwa. Bondye ka fè wout, tande. Kote k pa gen wout. Nou pral tounen pou n vin di w sa k regle. Alelouya, glwa. Bondye ka fè wout, tande. Li kraze konplo. Avec Dieu en sa rencontre. Que peuvent me faire des hommes? Bondye beni w. Alelouya, glwa. Kite Bondye aji pou ou, tande. Kite Bondye aji pou ou, tande. Alelouya, glwa. Nan Ezayi 45, vèsè 2, li di, Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins, mon Dieu. Amen. Je romprai les portes d'airain et je briserai les verrous de fer. Bondye beni w. Di Bondye mache devan. Bondye beni w. Di Bondye, alelouya, glwa, rankontre lènmi an anvan pou ou, Bondye beni w. Ba lènmi an lamen anvan pou ou, Bondye beni w. Pale ak lènmi an anvan pou ou, Bondye beni w. Rele Bondye lè w pa kapab. Rele Bondye lè w pa wè wout pou pase. Rele Bondye, alelouya, lè w santi w kwense. Amèn. Bondye ka fè wout pou ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Alelouya, glwa, lapè avè w.